Bonjour le monde, bonjour, bonjour Haïti. Bonjour à toutes les mères d'Haïti, les mères haïtiennes, mwen salye nou. Alò, e prensipalman, chak nouvo manman e grann yo, m salye nou paske jounen jodi a, se nou k pèmèt aske e tout moun k ap fè gwo belijeran, tout moun ki swadizan, pe enpòt sa w kapab ye nan mond lan jounen jodi a. Donk, m ap di w, ou te gen yon manman ki t ap alete w. Ok? Aprè kèlke mwa, paske nou konn bagay yo mye ke mwen. Alò, m salye chak moun. Donk, se toujou menm plezi a, menm anvi a pou n pale, paske pale avè w, se tout yon bokit. Epi yon doum plezi, pou n pa di lajwa, ou konprann? Pale avèk ou, donk, se kè kontan, se lajwa, donk, se lagete dabò. Alò, m panse se nan optik sa a, jounen jodi a, nou di nou pa kapab pase oubyen rete inapèsi pou n pa fè yon ti pale. Alò, e avan tou, pou moun ki pral fèk gade nou, oubyen fèk ap tande nou, k ap fè konesans avèk nou, non pa nou se Claudel Fleurmont. Alò, se yon jèn parèy ou, donk, petèt lage l nan yon batay oubyen yon konba, ou konprann, ki kapab di l nou konsidere l diferan avèk anpil lòt, ou konprann? Donk, ede jenès la avanse, ede jenès la chanje bagay yo, ok? Panse bagay yo yon lòt fason pou pèmèt aske vi yo menm yo kapab mye jere l. Alò, nou p ap pèdi tan, paske bourik chaje pa kanpe, donk se yon bagay konsa l ye. Jodi a se yon jou espesyal, espesyalman pou les mères haïtiennes ke nou onore yo chak dènye dimanch nan mwa me. Ok, donk, mwen menm, grenn bagay m ap atire atansyon nou avèk li, se ke, avan tou, avan m ale pli lwen, m ap di jwa e fyète, bonè pou tout manman ayisyèn. Ou menm ki pa gen manman w ap fete, pou fete jou sa menm jan avèk mwen, donk, ke Bondye kapab rekonfòte nou. Malerezman, mwen menm, m pa t leve ni grandi avèk yon manman, ok, ki te pèmèt aske ke m genyen sa yo rele anbyans matènèl la. Alò, m pa t jwenn li dabò, ok? Alò, ou menm tou, manman w, lavi a pa t ba w chans pou grandi avèk pa w la, ok? Donk, tout glwa se pou Bondye. Men ou menm k ap gade m, ki pral gade m, oubyen ki pral fèk fè konesans avèk mwen, avan tou, m ap toujou di w ankò, non pa m se Claudel Fleurmont. Ok? Kèl bo non sa, hein? Alò, m ap di nou, jodi a se yon jou, m pa konn kote l soti. Alò, m pa konnen nan ki liv oubyen ki moun ki te envante fèt sa. Alò mwen menm, sa m ap di nou, se ke onore manman w, fè manman w konnen li enpòtan pou ou, li pa dwe rezime an yon sèl jou. Ok? Donk, onore manman w, se toutotan ke manman w ap viv sou tè sa. Toutotan ke li gen lavi, Bondye ba w posiblite pou w wè l, pou touche l, oubyen pou pale avè l, paske anpil nan nou, se pale n ka pale a manman nou, koz nou konn bagay yo, donk, e lavi a k ap toujou mete yon separasyon, ok, pèmèt aske omwen len ta anvi wè lòt, men malerezman, sousi de lavi pèmèt aske nou separe. Ok. Alò mwen menm m ap toujou di w, paske gen yon seri bagay ke n kapab inyore, byen ke lòt jou n te di l deja nan pou fèt drapo a, ok, anpil ayisyen yo menm yo konnen drapo a egziste, se lòske 18 me rive, ok. Donk, mwen menm m ap di nou, pa eseye fè l kòmsa, pa eseye kenbe tandans sa oubyen ret ladan l, paske m pa wè li enpòtan. Ok? Se pou toujou eseye wè nan ki mezi fè manman w santi kòman li enpòtan pou ou, kòman li chè pou ou. Ok? Donk, bliye si manman w te kapab fè yon bagay ki mal, paske nou pa kapab inyore sa, gen anpil manman ki aji mal anvè pitit yo. Ok? Men, sof ke ou menm, ou konn yon sèl fason pou bat manman w, oubyen pou kale manman w, se ba l love. Petèt li menm, konsyamman palan, sa l te fè w ki mal la, konsyans li va repwoche l, epi li menm, li kapab jije pou l di l te mal aji, li te mal aji anvè w. Ok? Men pa al eseye fè tak kou tak avè l. Non. Ou gen yon sèl bagay. Pe enpòt sa manman w kapab fè w, montre l enpòtans li nan lavi w. Ke ou te fi, ke ou te gason. Pa yon kesyon ke l te fi oubyen gason. Men se tout moun. Ok? Jounen jodi a nou kapab konstate l. Donk, a zye pa nou, sitou manman ayisyèn yo, kòman yo livre yo, kòman yo goumen. Ok? Gen la yo jounen jodi a k pa gen zye. Gen nan yo k pa gen dan. Gen nan yo k manke yon pye. Gen nan yo kèlkonk ki gen yon andikap pa rapò avèk pitit, pa rapò avèk sousi e ke yo gen pou timoun. Paske kote papa ka fè yon ti lage, kapab fè yon ti lache. Ann serye. Alò, se pa paske n apral di tout manman yo onèt anvè pitit yo, men pa kont, nou pa kapab inyore tou ke manman yo plis pèdi tan yo, plis pran tan yo, plis pran leswen pou yo kapab ede timoun yo grandi. Ok? Alò, mwen menm, sa m ap di nou, se ke pa janm eseye just pran grenn jou sa pou al di manman w ke l enpòtan pou ou. Ou konn jan ke yo souvan fè l la, al sou Facebook, sou Twitter, Instagram, donk n ap wè sa yo anflame. Ok? Donk kote moun ap poste manman, donk y ap di manman, tu es jolie, tu es chère, et tu es ci, tu es ça. Ok. Jiska dat nou pa janm di l pa bon. Nou pa janm di l pa bon. E nou p ap janm di sa tou. Ok? Men, sof ke m ap di w. Kòman w pral santi w pou w al di bòn fèt manman, sepandan, w ap met dlo nan je l chak jou? Kòman w ap santi w pou w al di manman je t'aime, sepandan w ap manje, manman w ap dòmi grangou? Kòman w ap santi w? Ok? Donk, pou w ap byen fonksyone, oubyen pou w ap fè pe enpòt sa k genyen nan sosyete a, pandan ou inyore manman w. Chabon an mete w lekòl, pa vre? Chabon an vann kann nan, bak sirèt la, pe enpòt, machann tabak, machann kafe, machann lèt, machann tout sòt de machann ou konnen. Moun sa yo livre yo, yo bliye tèt yo pou yo voye w pli lwen. Epi aprè? Aprè, kisa w fè? Donk, ou avèk kamarad ou, ou avèk kòlèg ou, ou inyore manman w. Ok? Donk, jis pou fè santi ke ou sot nan yon grand fanmi. M ap di w yon sèl grenn bagay jounen jodi a. Labib di konsa, paske mwen menm, pe enpòt sa m ap fè, m kenbe Labib kòm bousòl. Paske Labib se la bouch divin de Dye. Ok? Se la bouch divin. Alò, nou pa gen pyès kòmantè n kapab fè sou la pawòl de Dye, osinon di tout sa Bondye di, tout sa Bib di, sèt egzak. Ok? Alò, Labib di nan Matye 15, wi, nan Matye 15, vèsè 4 e 6, Honore ton père et ta mère, et celui qui maudira son père ou sa mère sera puni de mort. Alò, medite tou sou sa. Ou menm ki konnen manman w, ou fè kèlke mwa, kèlke ane, ou pa di l bonjou, ou pa chèche konnen de ki sa l viv, ou pa chèche konnen egzakteman èske l byen kouche, byen dòmi, malè pou ou. Malè pou ou. Donk, mwen menm m ap di w, kòm m souvan di l, donk se yon bann moun serye ke m gen k ap swiv mwen, donk nou kapab swiv. Donk, se nou menm ki pou pèmèt aske chanèl la li menm li gen plis moun santi bon ladan l, paske san nou, san sipò nou, donk chanèl la pa ka ale pli lwen. Ok, donk se sa k fè mwen menm mwen met konfyans nan nou. Ok, donk imedyatman ke nou wè videyo a, nou tande l, nou santi l enpòtan, yon sèl ti bagay n ap fè, pataje l. Pataje l pou nou sildeplè, paske nou menm nou gen yon misyon, nou gen yon objektif. Donk, san pataj yo, si n pa gen plis moun ki abòne avèk chanèl la, pou pèmèt aske plis moun wè l, alò travay la, m panse pou mwen menm, li p ap pote fwi. Ok? M konnen se de moun ki pa egoyis, se de moun ki renmen pataje kanmenm. Alò, pataje l otan ke n kapab pataje, de manyè aske pou n pèmèt plis moun tande travay la. Paske travay la genyen pou l avanse, l ap grandi avèk nou, l kòmanse avèk nou. Ok? Men ou menm, ke w renmen nou, ke w pa renmen nou, nou menm nou renmen w. Paske isi an, se lanmou n ap pwone. Lajwa, lacharite, ok, lasajès. Menm sajès la m pa ka di, lasajès. Alò, e se sa n ap pwone, e de manyè aske, omwen, pou n kapab pèmèt jèn nan chanje bagay yo, repanse bagay yo, ok, paske nou se yon jenès ki fòme, yon jenès ki avize dabò, ok, donk se pa tout bagay nou oblije, se pa tout bagay nou oblije fè yon moun pa de li. Alò, se zanmi nou, frè nou, onore manman nou, onore papa nou timoun, paske m panse li enpòtan, li enpòtan. E se jan w fonksyone avèk manman w, jan w bay manman w love, jan w respekte manman w, se konsa tou pitit ou pral respekte w. Alò, si w bezwen pitit ou fyè de ou, ou menm fyè de manman w apati de jodi a. Konprann? Ou wè m soulinye, m konnen gen anpil nan manman yo ki malonèt, ki pa bon. Ok? Alò, pou ti sa k pa bon yo, nou pa ka fèmen pòt lajwa, pòt sajès la, pòt onètete a avèk sa k bon yo. Paske sa k bon yo, yo kouvri tout sa k pa bon yo. Ok? Se nan avèk ti nòt sa a n ap kite w pou n di w kenbe la pa lage, onore manman w, respekte manman w, renmen manman w tout otan ke w ap viv. M panse se sa k pral pèmèt aske ou beni. Paske pa gen yon timoun ki kapab beni san w pa jwenn benediksyon manman oubyen benediksyon papa l. Alò, a bon entendeur, salut! Rete la, n ap tchenbe. Tchaw!